Twa boul cho, twa boul kraze bank pou tiraj maten 17 jen 2025 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Ebyen, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo e ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tato 509 pote pou yo. Ebyen la fanatik yo, nou dòmi, nou leve, nou pral afwonte jounen sa la e fòk nou fè koze paske se sa objektif la li menm li ye. Yes, ebyen e fanatik yo, yè swa nou frape, nou jisteman frape nan 30, ok? E m pap ba nou manti la, e yè swa, bòlèt la tire yon fason tèt chaje. But, e, erezman nou fè dezyèm lo a, so yè, e se te yon bèl jounen paske nan maten nou frape 97 82 kòm maryaj, nou t al frape 984 kòm loto 3 chif, donk, nan aswè nou fè yon dezyèm lo, donk, nou kontante nou avèk li, ou konprann? Nou frape, nou frape, nou frape trè, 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 trè swa zanmim, ou konprann? Nou frape trè swa zanmim, donk la nou pral gade maten an la pou nou wè kisa nou kapab remèt la. So, tout moun wè yè, e se sèlman maryaj la ke m te fè flay ladan l, jisteman lage l nan VIP, epi chanèl la pa t jwenn li. Donk guys, m ap konseye nou sa, li vrèman, vrèman e pi enpòtan pou nou antre nan VIP a ke rete ap pran boul e sou rezo a. So, se pa di m di ke rezo a pa jwenn bon bagay, non. Men wè lè nou nan VIP, e pa le fè ke nou peye pou nou antre nan VIP a, sa mwen vle nou konnen. Ap toujou gon atansyon ki soutni pa rapò avèk VIP rezo a. So, se pa ke mwen privilejye, mwen bay VIP a plis enpòtans, non, non, se pa sa li ye. Men, nou konnen, otomatikman gen kote, yon kote gen kòb, but li gen yon lòt aspè. So, mwen, le fè ke m pral chache kòmsi e kenbe algoritm nan tay, e ke pèsonalite m pa vle l an je, so, nou klè sou sa zanmi m. Ap gen yon atansyon ki soutni, ok? So, avèk VIP a. Donk la fanatik yo, li ekstrèmeman enpòtan pou nou nan VIP a. So, ekri m nan +1 809 205 70 83. E mwen vle di nou sa ankò, rektifikasyon, sa li echape m, mwen pa t pote imaj la paske e m pa t vle lage, m pa t vle lage konsa yè. M te vle tout moun fè koze, ou konprann? Mwen te vle tout moun, tout moun nèt fè koze. But, malerezman, e maryaj la se nan dènye minit li vin nan lespri mwen, m raple m sa, e li pati konsa, ok? Men, nou te frape nan de twa chif, but sa pa twò deranje, ok? Li pa twò deranje. Antouka, ann ale. E la, si w poko abòne, ou poko ka antre nan VIP a, abòne, rete konekte avèk nou sou rezo la, paske nou frape tout kote, zanmi m. Ok? Nou frape tout kote, nou gen kapasite pou sa, se nou k konn fè l, se nou k ap fè l, se nou k ap kontinye fè l. Abòne, aktive klòch de notifikasyon. Ok? E la, lòt bagay ki enpòtan, li enpòtan e pou nou j'aime videyo m yo, guys, chak fwa ke n ap gade yo. Wè sa, mwen vrèman, vrèman, vrèman bezwen sa nan men nou. Ok? Mwen vrèman bezwen sa. Si w renmen travay la, j'aime videyo a e answit pataje l. Ok? E la, fanatik yo, nou menm tou ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou fè fich nou nan Avantaj Pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj Pa m nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj Pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Ok? Ebyen la fanatik yo, e maten an la ta sipoze gen boul retounèl. Ta sipoze gen boul retounèl. Paske la gon bagay ki lese m yon ti jan pèplèks, paske la nou pa sèlman gon boul ki fè dekabès, men nou gon boul ki fè dekabès e ki repete. Donk la, 05 ta sipoze retounen monte daprè kalkil mwen fè. Ou konprann? So la, e boul nou pral kapab yo la se 10, 30, 41. Donk se avèk boul sa n ap wè, n ap wè majorite boul yo se boul retounèl yo ye, se sèlman 10 ki diferan la, avèk grenn boul pè m pral pote pou nou la ki se 2 0. Ok? So la maten an la m panse bòlèt la ap tire de fason diferan paske e l ap gen bagay, ap gen bagay, ap gen bagay. Ou konprann? E m pa konseye nou moute twò mal sou bòlèt la tou paske ap gen retounèl, sa ka rive nou pral gen di mal pou n sène retounèl yo. So, mwen m p ap ba nou manti, mwen konseye nou repliye pou maten an. Repliye, pa ale twò fò. Ou konprann? Pa ale twò fò. A m di nou sa, wè la li ba nou lajan nan maryaj yè, li ba nou lajan nan loto 3 chif, li p ap manje l zanmi. Li p ap manje l ankò. L ap manje, li ka ap manje yon pousyè ladan l wi, but li p ap manje majorite a. Jamè. Piga n janm fè erè sa, tande. La a, zanmi m yo, 10 se premye grenn boul nou gen la. An efèt, nan maten, kisa yo te fè? Yo te ba nou egzakteman 67. Donk, si yo vin fè apwòch avèk 34 43, se pa ti bòlèt ki tire yèswa la non, mesye. Yo bay 143, yo bay 134. Èske nou konprann jwèt sa? Yo bay 52 kabès, yo vin fè l repete. Nou konprann jwèt sa? Fò bon sou, wè, yon nèg k ap frape maten an la, m tou di nou sa. Ou menm k ap swiv yon DG maten an la, wè si w wè nèg sa frape maten an la, mete chapo ba devan nèg sa. Paske ou wè bòlèt sa k ap tire la, sitou nan moman sa yo la, bòlèt la just, gade, tankou sizo, se tchake l ap tchake, tankou sizo. L ap antre sòti, antre sòti, antouka. E 10, e piske la yo ba nou 34 maten an, yo ba nou 67 maten, nan yè maten, e yo vin ba nou 34, rete sèlman 10 ki pou ta vini. Ou wè dan le ka kontrè, yo pa vin avèk 10, yo sipoze tounen avèk 67. Yo sipoze tounen avèk 67. Tande byen sa m ap di nou la. Men 10, se youn nan boul ki bèl anpil pou maten an la. Ok? Ebyen la fanatik yo, nou pral genyen tou 90 ki rale 10. Ok? Donk son boul a siveye la, e 2.34 43 ki sòti a la, li fè 10, se youn nan boul ki vrèman bèl pou maten an. Men, jan m di nou an, gen posiblite pou yo fè retrè sou li, donk sa ka rive yo tounen avèk 67. M klè sou sa, ok? But se yon boul pou nou veye Florida, New York. Ok. La, fanatik yo, nou gen dezyèm boul la la ki se 30. Ok, jan m di nou la, se boul avèk boul etwèl l ap kanpe, se Florida, New York. Ok? E nou genyen la tou 41. Donk, sa m vle nou konprann. Wè si yo pa ta vini avèk 30, oubyen 41, fòk yo vin avèk 0 5 50 kanmenm. But, m p ap ba nou manti, 0 5 50 la se yon boul ki vrèman bèl pou maten an la. Li vrèman nice, vrèman pwisan pou maten an la, 0 5, menm si nou wè l fè dega sa l fè yèswa. Li vrèman gen anpil posiblite pou l vin fè koze la pou maten an la, guys. Donk la, kisa k pral vin pase? Yo ba nou 0 5 50 e yo ba nou 41 ki se boul menm fanmi avèk li. Nou te kapab di, ok, nou pral fè rapò, nou pral fè apwòch sou 23, 23 32. Non. Yo p ap kouri moute avèk 23 32 konsa. Men y ap plis pote boure, e y ap plis pote boure sou, alò, 32 te tonbe deja. 32 tonbe deja. E li pa gen lontan depi l tonbe, depi 32 tonbe. Ban m gade yon bagay. Wi, 32 fè twazyèm lo nan Georgia. Wi. Antouka, n ap sib. Jan m di nou la, guys, n ap kanpe avèk 10, 30 epi 41. So, 0 5 lan, nou kapab veye, kòmsi entèval de Georgia avèk e Florida. Ok? But, grenn boul pè pou nou veye la, se 2 0 pou nou veye mwen, sitou nan Georgia. Ok? 2 0 sitou nan Georgia. Ebyen la fanatik yo, maryaj ke n ap kenbe mwen la, n ap kenbe 96 41, 96 30, 2 0 0 4, 2 0 0 6. Ok? N ap kanpe avèk maryaj sa yo pou mwen la konsa la. Epi la fanatik yo, n ap fè, n ap fè maryaj sa yo pou mwen, ki se loto 3 chif sa yo, alò, eskize, ki se 4 46 311 476 210. Donk la fanatik yo se konsa n ap kanpe la fanatik yo, ok. Nou kanpe avèk 3 boul, se 10, 30, 41, ok. Jan m di nou an, gen posiblite pou gen retounèl, so wè si ap gen retounèl, 0 5, si w ap jwe avèk retounèl maten an, 0 5 se youn nan boul ou pa dwe kite atè. Li repete, li fè 2 kabès e l fè twazyèm lo. Sonje ke m toujou di nou, lòske 0 5 li menm li fè twazyèm lo, ebyen li gen posiblite pou l retounen monte. E lè l ap retounen monte, li pa boul ki renmen fè dezyèm lo lè l ap retounen monte. Se nan premye lo l renmen chita. Antouka, n ap si, paske li tonbe twò konplè tou. Yo bay 0 5 avèk tout 43, 34, li tonbe twò konplè. Ou konprann? Li tonbe twò konplè. Menm 87 e kèlke pa, li rale, li rale 0 5. Ou konprann? Antouka, se konsa nou kanpe maten an la fanatik yo. Pwent loto nou gen se 1, 4, 5. Donk, n ap itilize chif sa pou nou fè lòt loto 3 chif yo. Ok? 1, 4, 5. Ok? Antouka, mèsi, mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen. E chwazi kite yon jèm, yon pataje l. Anpil love pou nou. N ap kwaze nan live rezilta pita pou nou vin selebre kòm dabitid.